Alo, alo tonton. Kòman w ye la jwè? A monchè, bon, ou konn chèn nan toujou la papa. 18 kara cheri. 12 000 lò. A monchè, mwen konnen bay atis m ap mete nèt. Ou poze papa. Yo men gade. Sa w te panse de pwodui a menm m te fè a menn? A, ou wè te bon papa. Ya. Kòman kilè ap espire a menn? Bon, tonton ou gen je ou wè bagay la menn w ap di kilè ap espire menn? A, pa fè m bagay sa monchè. Epi se ou ki di, se ou menm sa nèg ki di ou fè tout tan lekòl la? E pa pran, pa pran talè papa. Enhen. Ok, m ap esplike w li, men pa pran sa kòm pratik tande pou m di w kilè yon bagay ap espire papa. Bon ou wè nan, ou wè make nan do bagay la menn. Ok baz, pwodui a fabrike 2022 baz. L ap espire 2014. Woy! Yo! Ak gen la kouzen? M poze papa. Yeah man. A monchè, ou konnen nan vil Dubaï la m ye la papa, an chamo wi tou Dubaï. Ah, ou sezi frè, Dubaï m ye la baz. Wè oh bon men chamo a m te sou li a dèyè baz, men chamo a dèyè a wi. Ah monchè ou konnen papa. Yo m bay m vin esplike w la papa m fè lòt jou frè Lachin. Mwen yo ta tout mwa nèk m pa nan rans menm papa. Bon pou sa Lachin, Lachin ki banm chèn sa papa. Oh, e pa nenpòt chèn YouTube non frè. Wi men. Baz lòt jou bay m fo modèl bay Lachin men tout chinwaz yo men banm respè a papa. Oh. Baz gade non baz, lòt jou fò bòs. M fè 30 moto ak yon sèl moflè papa. Woy! Ey, abòne chanèl Ouzoman nan gagòt la tande, pou ka jwenn pi bèl videyo tande. Ok, pataje videyo, like, kòmante, kite kòmantè tande. Abòne.